Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Men jodi a, jan m toujou di, depi se Ayisyen ki dan lemond, espesyalman nan peyi Latiki m ap chache, ki ap fè yon bagay ki pozitif. Se nan optik sa a nou genyen yon jenn gason ki ap moutre Tik yo danse dans fòlklorik. Nou konnen ki enpòtans sa genyen, dans fòlklorik nan peyi Ayiti. Se nan optik sa a m ap resevwa li. Non li se, m p ap di li, se yon plezi pou m resevwa w nan emisyon an. Bon, sa fè m on gran plezi tou, e paske ou te envite m nan emisyon an, e mwen byen kontan pou m vin pale de dans peyi m. Alò, se klè, se jan m toujou renmen fè l, omwen on ti prezantasyon de ou, paske gen moun ki ta renmen konnen ou se pwofesè dans fòlklorik, yo ta renmen konn kiyès ou ye, e kisa w fè kòm aktivite. Bon, non pa m se Dieufel Lamisère. M konnen ke nou pral ri, men piga nou ri. Non an ke li pote m chans e se on non ke mwen renmen anpil anpil. E ke mwen fèt Petyonvil, ke mwen grandi Petyonvil, e ke m fyè dèske m se on Petyonvilwa. M fè tout klas primè m e segondè m kay pè Petyonvil yo. E mwen kòmanse danse a 15 an ke nan twoup Bakoulou ki dèyè do egliz Sen Pyè a, e pito ke mwen fè balè djaz kay Rejin, se on lekòl de balè ki bò komisarya Petyonvil la. Bon, aprè sa ke mwen al nan anpil ke lòt peyi ankò pou mwen bay dans lan, ke pou m pataje kilti peyi m. Se kisa dans sa ye menm? Èske dans fòlklorik li menm jan avèk vodou? Paske mwen gen moun ki di, a depi w nan dans fòlklorik ou danse vodou. Èske ou ka fè yon ti diferans antre vodou epi dans fòlklorik? Bon, sa se yon trè vrèman bèl kesyon. Anpil moun konn ap poze m sa. Gen yon gran diferans ant vodou e dans fòlklorik. Vodou se relijyon nasyonal nou. Se tout Ayisyen se vodouyizan. Kit ou pa t vle l, kit ou vle l. E dans fòlklorik li fè pati de kilti nou. E tout peyi gen dans fòlklorik pa yo. Menm Tik la gen dans fòlklorik pa yo tou. E gen chante fòlklorik, gen kout tanbou fòlklorik, gen dans fòlklorik. Gen chante vodou, gen kout tanbou vodou, gen dans vodou. Men se ak ki objektif ou te chwazi pou te kapab vin mete dans sa nan peyi Tiki? Èske se sèlman Tiki ou te gen lekòl dans? Èske ou, bon m pa konnen. Men lè m mennen ti envestigasyon de ou, m wè ke se yon moun ki vizite anpil peyi. Men èske nan tout peyi ou pase yo, ou mete lekòl dans lan pou ap vann kilti ayisyèn nan? Bon, objektif mwen pa t vin viv ke la Turquie. Objektif mwen se te ret nan peyi m, fè travay ke mwen renmen an, fòme jèn, kenbe tradisyon an. Kòm nou tout konnen jan peyi a vin ye kounye a, pou m ka sove vi m avèk sove vi ekip la, ekip ki vin la avèk mwen an, ke nou met kò nou deyò, ke nou fè chwa ke la Turquie. Men, lè m vin ke la Turquie, m wè moun yo pa menm konn peyi m menm. E dans lan, se sa ke nou gen pou nou ofri, se sa m konn fè. E akoz de dans fòlklorik peyi m nan, Tik yo kòmanse konn kiyès peyi m ye, sa peyi m ofri, ki bon bagay m genyen ki nan peyi m. Se ki jan kominote tik la chwazi? Èske lè w te vin avèk dans sa a, li te difisil oubyen yo te apresye sa? Yo te renmen, yo te renmen aktivite sa a? Yes. Gen on pwovèb ki di, se jan ou antre kay on moun, se jan moun nan li resevwa w. Sa vle di? Sa vle di pa la, Tik yo te ouvè de bra yo ke yo akeyi m. E akoz de jan ke yo akeyi m, akoz de sa m vin ofri a, yo vin renmen peyi m tou. E gen anpil ki di m ke yo ta renmen al vizite peyi m tou. Yes, yes, yes. Turk yo renmen nou e yo renmen kilti nou akoz de ekip sa la, akoz de kout tanbou nou, akoz de brase ren nou, akoz de yanvalou nou ke m ap ba yo a. E m ta vle ke nou tout konnen ke nou gen anpil bagay pou nou ofri. Kijan kominote ayisyèn nan, paske m toujou renmen di sa, Etazini, kominote ayisyèn yo, yo antann yo, Brezil, m pa konnen, yo met tèt yo ansanm, Chili, e menm Sendomeng ou wè dèfwa ba yo yon ti bagay vrèman difisil, Ayisyen toujou ap sipòte Ayisyen, men èske kominote ayisyèn ki gen Tiki a yo, yo vin nan dans la? Paske m raple w ou te fè yon pòs, ou di depi se yon Ayisyen ki la Tiki, ki ta renmen vin danse li kapab vini gratis. M te vrèman etone, m di, mezanmi, bon, kòman w ap fè peye bil? Ou te di ou prè pou pran tout responsabilite w pou w sipòte Ayisyen. Èske gen Ayisyen ki vin lekòl dans lan oubyen ki pase vin wè w, ki vin danse, ki vin ankouraje w? Bon, m vle mete yon ti pou m fè on ti bwose on bagay ou sot di la, ke m fè esperyans ke nan plizyè lòt peyi. Chak peyi ke mwen pase yo, Ayisyen yo pa janm gen tèt ansanm. E se pa sèl ke la Turquie. Wi ke mwen ofri bous bay tout Ayisyen ki vle vini. E mwen pa gen dwa fè on Ayisyen peye pou kilti peyi l, pou klas dans ke m ap ofri. E m te di pou tout moun vini gratis, pou nou met men, pou nou pwomote peyi nou. E pou nou fè Turk yo wè ke nou se yon pèp ki solidè. Men, m genlè ke mwen te fou. Ayisyen pa janm ankouraje lòt. E se Turk yo k ap ede m pwomote dans peyi m. Sa vle di, ou pa gon elèv ayisyen nan lekòl la? Non. On elèv ayisyen ki vin danse? Non. Ke mwen poko janm gon on ayisyen ki vin danse. Se sèl ekip pa m nan. Paske lè m ap gade w k ap fè. E paske ou konnen mwen menm, m ap chache tout Ayisyen ki ap fè bagay, e pa sèlman Turquie non. M resevwa l nan tout lòt peyi wi. M wè w lè w ap danse, m santi sa nan venn ou. Gon jan m wè w ap, gon jan, paske mwen m te konfonn li avèk vodou. M di oh, bon, kanmenm w ap pwomot kilti ayisyèn. Men se kisa sa sinifye pou ou? Kisa sa sinifye pou Turquie? E yon peyi kote ke nou konnen ke gen anpil moun ki ap di yon seri de move bagay de peyi a, bon lè m di move bagay ki ap di peyi a pa bon, se pa kote pou moun viv, e gen moun ki pa dakò, gen Ayisyen ki di non, gen Ayisyen ki Turquie ki ap fè efò, se menm jan Sendomeng tou, w ap wè gen Ayisyen yo di Sendomeng se pi move peyi, men gen Ayisyen ki Sendomeng ki di yo menm pito yo poze yo la, gen Ayisyen ki Chili, yo di yo menm pito yo poze yo la, gen Ayisyen ki Brezil, yo di pito yo poze yo la. Men ou menm, kisa sa sinifye pou ou, malgre jan sa ye, moun ap di men ou toujou fyè pou vann Ayiti, pou vann peyi w nan nenpòt sitiyasyon sa ye? Bon, vini nan yon peyi ki baze sou 2 kontinan, ki pa t menm konn peyi m menm, se yon glwa avèk yon onè pou m vin ofri kilti peyi m la, pou mwen fè yo konn kiyès m ye, e pou m fè yo konn kiyès peyi m ye tou. M vin la, m vin reprezante peyi m avèk pèp ayisyen an. Si m vann peyi a byen, m vann pèp la byen tou. E pou m di yon lòt bagay tou, tout moun k ap di move pawòl de ke la Turquie, se paske yo pa klè. Se vre paske pèp pa m nan, tout kote ke yo pase, ke yo vle fè fwod, peyi ke la Turquie, se yon peyi ki dwat, se yon peyi ki gen lòd, se yon peyi ki pwòp, se yon peyi ki gen disiplin. Se paske ajans yo ke yo bezwen fè moun yo pè pou yo ka fè kòb sou yo. E Turquie yo ouvè pòt yo pou tout moun ki vle vini, men se fò w dwat, se fò w klè, fò w pa nan fwod. Alò, jeneralman, jan m toujou di sou chanèl la, lemonn, jeneralman moun ki Ewop, yo toujou vin la Turquie pou vin fè touris, pou vin pase ti tan yo, e manje peyi a epi tounen nan peyi yo. Men jeneralman, gen yon bann moun dèfwa ki di yon ansanm de bagay ki pa sa. Pa egzanp, gen yon tip de moun ki ap bay enfòmasyon, ki ap fè moun yo pè. M te wè sou yon gwoup, gon gwoup ayisyen ki di, Menm si w genyen ikamet, menm si w genyen paspò y ap pran w. Men nan kè m di mesye sa, sa, sa s on manti. Nan tout peyi nan monn nan gen imigran. Men lè w lage sa yon moun ki soti pa egzanp Ayiti, ki vin la, ki gen 2, 3 jou, ou lage sa nan tèt li, li pa gen enfòmasyon. Moun sa a, l ap wè se youn nan pi move peyi ke l te ka vini. Bon, sa m vle di moun yo, tout peyi gen lwa imigrasyon. Ayiti tou gen lwa imigrasyon. Tout moun ki gen ikamet la ke nan men yo, on polis pa gen dwa met men sou ou si ou pa fè on bagay ki mal ke nan peyi a. Si on polis ta met men sou ou avèk ikamet ou ki an règ, ou gen avoka pou sa, peyi a ap dedomaje ou paske ou peye pou ikamet ou, ou an règ. Men si ou gen ikamet ou, ou ap travay ke ou pa gen dwa travay avèk on ikamet, ke ou dwe gen on papye travay la ke yo gen dwa pou yo pran w, pou yo mete w ke nan prizon, pou yo voye w ke nan peyi w, se paske ou vyole on lwa imigrasyon. Alò nou konnen ke dans lan li bay anpil respè, nou pral fini avè w nan peyi Turquie paske m wè Turc yo, yo renmen w, lè m di Turc yo ni gason ni fi paske m wè love yo ap ba w. Men se ki mesaj ou ta renmen voye bay kominote ayisyèn dans le monde oubyen ayisyen ki gon kapasite? Èske yo sipoze met kapasite anba tab oubyen mete sa yo ka fè a deyò? Paske gen moun, m konnen gen anpil moun ki Turquie ki gen anpil kapasite. Ou te konn sa? Bon, wi. Gen anpil moun ki Etazini, Brezil, Kanada, Chili, Ewop, Afrik ki gen anpil kapasite men sa yo fè? Yo kache tèt yo yon ti kote, yo pè mete deyò. Se ki konsèy w ap voye bay jèn ayisyen sa yo? Epi m konnen ou genyen kameramann ou, m konnen ou gen ekip ou pou sa l ye, paske si w pa fè sa, ou ka pa ka antre jodi a, men se ki konsèy ou ka voye bay ayisyen sa yo? Bon, konsèy ke mwen te ka bay, tout Ayisyen fèt avèk on don spesyal. An nou met don spesyal la deyò pou nou pwomote peyi nou, pou nou pwomote tèt nou, pou nou pwomote kilti nou, spesyalman ke nan la Turquie. Turc yo renmen nou anpil. An nou pataje sa nou konnen avèk Turc yo. E m ap salye tout ekip mwen an ki deplase avèk mwen, ke nou ap fè on wout ki vrèman difisil, men ke n ap pwomote peyi nou, ke m ap salye James, ke m ap salye Frisner, ke m ap salye Cantave, e ke m ap di yo mèsi, se paske ke yo te kwè ke nan mwen, ke yo swiv mwen, e m kwè e misyon an ke li poko fini, fò nou simaye kilti peyi m nan, ke nan lemonn antye. E tanpri pèp mwen an ki nan Istanbul, ki nan tout vil nan la Turquie, respekte peyi moun yo, pa sal peyi moun yo, pa fè fwod, pa fè on bagay ki mal pou yo pa sal imaj nou. Se pa tout kote ke nou pase pou yo di Ayisyen, Ayisyen. Mwen menm, m vin fè on diferans, m vin fè on bagay ki bon, e ou menm tou, ou ka fè on bagay ki bon pou yo di gen on ekip ki te pase la ki fè on bagay ki bon. Se ki travay, pou m fini nèt, se ki travay Enfolang ap fè a, kijan w konprann li, chache Ayisyen ki gen kapasite patou dans le monde pou ekspoze yo bay le monde, daprè ou menm? Bon, mwen vrèman fyè de ou frè m, e on gwo bravo pou travay ou ap fè a. Si chak Ayisyen tou te met tèt yo ansanm tou pou yo fè on bagay ki bon ke nan kominote Istanbul la, ke nou t ap rive pi lwen. Alò, zanmi oditè, se te zanmi w Jeffel, ki se yon pwofesè dans folklorik ki ap fè dans patou dans le monde. Misye fè Etazini, li fè Brezil, li fè Sendomeng, Turks and Caicos, m fè Bahamas, m fè Brezil. Sa vle di se yon nèg ki ap vann kilti a patou dans le monde. Se nan optik sa a, mwen menm Enfolang, jan m toujou di, misyon nou, se pou n ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan, epi ede w pale anglè. E jodi a, m te kontan. Men m renmen fini videyo a konsa. Enfolang, information languages. Se nan optik sa m pral repete avèk envite nou. Ann ale. Infolang, Information Languages. So, Pa bliye branche, gen anpil lòt videyo avè m ka fèt. Oh, m vrèman m renmen vibe la e m gen anpil enfòmasyon pou m ba nou de vil Istanbul k ap bon pou nou.